ap di tout moun k ap gade videyo sa, Happy New Year and Independence Day too. M bliye kòman yo di sa. Anyway, jodi a m fè soup joumou. Mari m ki se espanyòl, li sòti Honduras, li pral bwè soup lan pou premye fwa. So, nan soup sa, mwen mete navè, joumou, vyann bèf, seleri, chou, pòmdetè, epi kèlke engredyan. Next time lè m fè soup lan, m ap fè yon videyo, m ap montre nou. Anyway, m ap poste yon foto, n ap wè foto soup lan tou. So, nou pral gade reyaksyon l, si l renmen soup lan, avèk si l pa renmen l. Stay tuned. Bye. Hola a todos, feliz año nuevo a todos. Esto, hoy vamos a probar una sopa tradicional de Haití. Ellos la hacen todos los años nuevos. Una sopa de calabaza. La hacen con verduras, con carne y le ponen pasta adentro. Voy a probarla a ver cómo sabe. A ver si sabe. Sabe bueno. I'm gonna take this carrot. Ou renmen soup lan? Wi, li bon. ¿Te gusta la sopa? Sí, muy buena la sopa. Great. ¿Qué le pones a la sopa? I put celery, I put carrots, I put beef. Tiene carne, tiene zanahoria, tiene, ¿cómo se dice? Celery. I put un poquito de pasta. I put nave. I don't know how to say it in Spanish. And I put, what else? Potato. Nave is like a big radish, no? Mm-hmm, it's like a big radish. I put potatoes. I put the celery leaf. The apio. Mm-hmm. And I put, how you, joumou, mete joumou ladan ki se squash, yellow squash. La calabaza amarilla. Mm-hmm. So great soup. We're gonna eat it. Ok, bwè l non. Eat the soup. Sky quiere sopa? Ou vle kremas? Yeah. Wi. Sky no quiere sopa. Sky, ven para acá. Hey, Sky. And by the way, m ap di happy birthday to Sky. Sky, ven para acá. That's not just. Sky, ven. Ven. Sky was the first baby born in Norwalk Hospital in 2017. Sky se te premye bebe ki te fèt an 2017 nan Norwalk Hospital. So, jodi an se fèt li. Epi se Independence Day. So, happy birthday to Sky and happy Independence Day to whole Haitian. Sky es la primera niña del año 2017. Hoy el primero está cumpliendo 3 años. Feliz cumpleaños, Sky. No está muy contenta, pero está cumpliendo años. You want juice? Yeah. Okay. The soup is really good, really good soup. Ah, thank you, honey. You want it every day? Mm-hmm. You want me to make it every day? Please. La sopa Guys. Muy buena. Li renmen soup la. So, kounye a m pote yon ti kremas pou li. Paske m konnen l pa bwè anpil, so m ap fè l goute kremas la, epi l ap di m kòman sa ye. Here, honey. Vamos a probar la, how you call it? Kremas. It's like coquito. Pou moun ki konn bwè coquito yo, se tankou coquito li ye. But li pi strong. Pa ayisyen pi strong. Yeah, it's sweet, but it's good. Yeah, I know. So that's the video we make today. We wish everybody Happy New Year. May God bless everybody and Dios bendiga a todas las personas. Y que Dios este año les traiga muchas bendiciones y cada día los acerquemos más al Señor. Dios bendiga a todo el mundo y feliz año. Mèsi pou tout moun ki gade. Silvouplè, si nou renmen videyo an, like, abòne epi share. Share li pou nou ka gen plis view, paske nou konnen nou pa jwenn sa souvan, yon Ayisyèn marye avèk yon Espanyòl. So, I know it's not gonna Okay, make sense. Say bye. Bye bye. Byento n ap fè plis videyo. Mèsi, guys. Bye.